tande, enben la, depi la gentan gon pwoblèm. Non. Si w di w p ap met nimewo a sou telefòn kal la, sa vle di depi la gon pwoblèm. Non, sa vle di nimewo a pral tou rete sou telefòn demwazèl la. Non, m ap efase l aprè, m ap pran responsablite m efase l aprè. Deja, kòm nou jwe wòl nou pou cho nou an dirèk, nou gen avèk nou Kal la, m kwè anpil nan nou konn Kal la deja, paske Kal la te fè yon mirak nan cho a yon lè, e anpil nan nou te renmen l, e nou gen demwazèl sa la ki vini volontèman, paske fò m di nou sa, m gen anpil moun k ap kontakte m, k ap ekri m, k ap di m bon, tcheke mennaj yo pou yo, bagay sa yo, sesi sela. Donk demwazèl sa vini volontèman pou Kal la ka tcheke mennaj li pou li. Donk nou p ap fè ni 2 ni 3, nou pral pase a laksyon. E anvan tou, èske ou ka prezante w pou pèp la? Salut, bonswa. Ah, yo pa menm wè w menm, non w ap di salut, bonswa. Ou genlè timid. Ou timid? Non. Pa mwen, m pa timid. Non pa m se Stacy, m kontan la avèk nou jodi a. Ok, Stacy, bon, esplike pèp la poukisa w vin la a. Jis m vin la, m vin nan show a, koz m t ap gade yon videyo nou sou entènèt la, kote demwazèl sa te pran nimewo mennaj yon lòt ti dam, li t al koze ansanm avè l, jis m pral wè si pa m nan ap pase menm jan tou. Enben, men ok, lòt ti dam nan te kwè nan pa l la, èske ou menm ou kwè nan pa w la? M pa ka di m kwè a 100% non, men sa vle di m pral gade pou mwen. Kala, ou pa gen anyen w t ap di, nou mèt kòmanse? Ok, m gon bagay m ap di. Men, ok, se yon kondisyon, se ou k vin la pwòp volonte w. M p ap aksepte pou fè menm bagay ti dam nan t ap fè a. Ou ka wè ti dam nan te, si w gade tout videyo a, w ap wè ti dam nan te prèske ban m kou. Oh, poukisa m pral ba w kou a? Non, p ap gen kou, se yon jwèt li ye, se yon jwèt li ye, w ap annik fin rele, epi n ap fè sa, bagay sa yo, epi bon. E an nou pase a laksyon. Dakò, si sa, si se yon bagay volontèman, ou sipoze aksepte tout sa w tande, malgre ti dam nan m te wè li pa t vle aksepte tout sa l te tande, m vle w aksepte tout sa w tande. Sa vle di lè l di sa, sa vle di fò w ka gen kè pou tann konvèzasyon an fini. Oh, mwen menm m gen kè. M tèlman gen kè yo rele m Kerline. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ok, Kerline. Bon, ou mèt kenbe mikwo a. Ah non, e mwen k pral kenbe telefòn. Enben kote telefòn ba Kal la, w ap mete nimewo a sou. Nimewo a nan tèt mwen. Telefòn mwen. Enben, w ap mete l sou, w ap ba Kal. Non, m p ap mete l sou telefòn demwazèl la. Oh, sou telefòn pa la. Non, men se Kal la k ap rele demwazèl la. Tande, bon, enben la, depi la gentan gon pwoblèm. Non. Si w di w p ap met nimewo a sou telefòn Kal la, sa vle di depi la gon pwoblèm. Non, sa vle di nimewo a pral tou rete sou telefòn demwazèl la. Non, m ap efase l aprè, m ap pran responsablite m efase l aprè. Bon, kòm ou vle, m pa fin twò dakò sa. Kòm ou vle se nan pa m nan pou n travay, ann travay nan pa m nan. Men. Oh yeah! W ap gade Erol Miko Show. Son dlo ap lage m atè. M chache, m ap chache koze a la. M pral di moun nan e pa bout kas pran nimewo l la. Tou eleke sa avèk al. Ou menm ki gen trik ou, e poko, li poko moute, blablabla. Kala sa w gen w kontan konsa, e pa pou tout bon ou pral pran nèg la non. M konn sa oh. 14 fevriye pral rive m te gentan di 14 fevriye a pa ka manti wi demwazèl. Talè wi, banm yon ti tan wi Kala, banm met yon foto paw de pwofil avèk yon bagay pou l ka, ou konprann, pou l ka gen plis sans. Ok ok. Bon, nou pati. Misye pa la non. Ann voye yon mesaj anvan kal la pou nou wè si l sou liy. Voye yon sali. Voye yon sali. Ok. Li moute? Mwen moute 2 a. Li genlè disponib wi li pa sou. Li genlè li pa sou pran apèl la men li disponib. Santi m kale. Alo, bonswa. Alo? Bonswa. Bonswa. Wi. Kòman w ye? M anfòm wi. Se kiyès moun silvouplè? Mwen se Carla, epi m te nan yon Carla? Wi, m te nan yon podcast, m wè w lage nimewo w, epi m te add ou, m te santi m yon ti jan raz, m te rele w pou n fè yon ti pale, m pa konn si sa deranje w. Talè, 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 talè. Èske ou kwè mwen w t ap rele a vre? Mwen menm, mwen menm nimewo pa m te sou podcast ou, ou jwenn nimewo pa m nan, e pa vre cheri. Pa bay tèt ou manti sa. Ok, èske se, kisa w vle? Èske se twonpe w twonpe nimewo ou vin dwat? Èske se yon bagay ou vle di? Non, se pa twonpe m twonpe nimewo wi, se sou yon podcast m jwenn nimewo a. M pa konn. Anben ok, pa gen pwoblèm. Mèsi, mèsi, mèsi. Oh, podcast nimewo pa m, ou fou? Ay. Ah, li rakwoche, ben ann eseye rele ankò. Kè Kala antrave, m te di w ap jwenn yon nèg ki difisil. Pa gen sa k difisil ki pa vin fasil. Woy, mikwo a genlè etenn. Alo. Alo. M wè m rele w a. M pèsiste m. Talè, talè. M pèsiste m. Ou rele m ankò boo. M sèlman ba w 2 minit pou pale pou di sa w. Se pa vrèman yon bagay m bezwen non. Jis m te santi m yon ti jan raz epi m rele w pou m ka fè yon ti pale avè w. Kòmsi m santi w deranje. Non, men m twouve sa enposib ou pa konnen m, pa vre? Non, m pa. Sa vle di ou pa ka jis rele m pou ke, non, ou pa ka diskite ak yon moun ke w pa konnen. Valè moun ou gen nan box ou, gen nan nimewo telefòn, ou ka rele yon zanmi w, kèlkon pou pale, men ou pa konnen m, mwen di w sa deja. Kote w di w jwenn nimewo m nan, se yon erè w fè, e pa vre, nimewo m pa janm nan jan de bagay sa yo menn. Ok. M panse se depi w nan podcast yon lè pou w konnen tout moun y ap voye ba ou. Sa vle di ou pa ka annik rete konsa w konn tout moun. Se chache pou chache konnen yo. Ah bon, de tout fason se yon erè. Kanmenm, ok, ou mèt pale. Kòm m ba w 2 minit. Di sa w ap di an epi pou m ka ale paske m pral sòti. Ah ok. Mwen, ok, m panse m te gentan di w kòman m rele ankò deja. M se Carla, e ou menm kòman w rele? Bon, non pa m se Dave wi. Ok. Kote w abite Dave? M abite Dejamia. E ou menm, kote w rete? Pale vit m di w paske m pral sòti. M ap viv Los Tres Brazos. E m t ap gade pwofil ou la, m wè ou trè nice. Oh, ban m di w, ban m di w Carla, tande, tande, tande. Si w gon bagay ou vle di, si se yon pwoblèm ou genyen, paske m di w sa deja, ou gen zanmi ou te ka rele yon moun ke w konnen. Sa m di w lan pou w pale ansanm avè l. Ou di kote w di w jwenn nimewo m nan, mwen menm mwen di w sa m sètifye w se pa vre. Kòm m jis ba w 2 minit pou m ke m ka tande sa w ap di an. Jan de atansyon sa yo, m pa vle yo, kòmsi ou wè m bo, non, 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 non. Si w gon bagay w ap di, di l ou fini, ok men. Ok, m panse fò w tande m tou pou m ka di w sa m ap. Ok, m pa vrèman gon bagay pou m di w non, men m jis santi m raz, epi m rele w jis pou m ka fè yon ti pale ansanm avèk ou. Bon, ok, ban m di w yon pawòl Kala. Kòman ke m pral pale a yon moun ke m pa menm konnen? Ou pa konn anyen de mwen, m pa konn anyen de ou. Ou wè sa m di w la? De kisa w panse nou ka pale konsa? Kòmsi nou pral pale dans le vide, kòmsi, e kòmsi yo di m yon bagay devan m nan la, epi m pa wè bagay la, epi m ap pale de li, men yo, mwen m pa renmen fè sa, men. Kòmsi pale a yon moun ke m pa menm konnen. M pa konnen w, ou pa konnen m, men. Sa ka toujou rive, se chache pou chache konn tout moun nou pa konnen. Tout moun nou pa konnen, m panse fò chache konnen yo. Anben ok, pa gen pwoblèm. Jodi a m pa konnen w fizikman, men ok boo m konn vwa w. Ok ou mèt di sa w ap di an paske m di w m pral sòti bay 2 minit m pa wè l prèske rive. Bon sa m jwenn la m pa ka bloke aktivite m pou ke m ap antre nan yon konvèsasyon ak yon moun ke m pa konn pale menn. Oh ok. Ou konnen ou trè nice, m t ap gade pwofil ou talè a, m twouve ou trè nice. Malgre m wè ou pa t remèsye m, m te di w sa deja, men w pa remèsye m. Non Kala, kòm ou di m ou rele Kala, m pa ka remèsye w deja, mwen di w sa deja. W ap di m ke m nice, ok, kòm sa yo, yo pa enpòtan. Paske si w di m ou bezwen yon moun ki pou w pale, m panse ke se yon pwoblèm ou genyen, w ap di m men sa w genyen, m ka di w enben fè tèl bagay, tèl bagay, men si w ap di m ke ou wè m bo, ou wè m nice, bon, sa yo menm yo pa enpòtan. Non, m di w deja wi, m di w se pa yon vrèman pwoblèm m genyen, m jis santi m raz, m rele yon moun jis pou m defoule. Anben ok, ban m di w Kala, eskize m wi chè Kala, ban m di w, Kòm ou te santi w raz, ou te rele m paske ou te bezwen moun pou pale, bon, m pa gen ase de tan pou ke m ka pale ansanm avè w. Ou wè sa m di w la? Si gen tan pwochèn fwa, si w chwazi yon lòt moun nan broadcast la, m gen enpresyon ke ou ka jwenn lòt nimewo. Dakò? Tchaw, n a pale. Ay. Kèt, m te di w sa, m te di w ap jwenn yon nèg ki di. Ann eseye yon, ann eseye yon dènye fwa, ann eseye yon dènye fwa. Nèg sa twòp pou mwen. Apre sa, non, apre sa m p ap rele l ankò non. Non, yon dènye fwa. Li deja pou rakwoche, li bezwen konn si w gen mennaj, bagay. Alo. Bon, poukisa w fè m wont konsa, ou annik rakwoche? Alo? Alo. Poukisa w fè m wont konsa? Poukisa w annik rakwoche? San w pa met m di may. M pa fè w wont non, Kala. M te di w sa deja. Mwen di w m pa gen ase de tan paske m pral sòti. Imajine w m gentan dèyè yon volan la m ap kondwi. Sa vle di èske m ka di w m pral pede pale ansanm avè w? M pa pral fè yon kontravansyon pou yon moun ke m pa konnen. Ok, kòm m pa t di w, enben Kala, eskize m, nou p ap ka kontinye pale paske kounye a m ap kondwi. Non, non, ok, ok, ok. Talè, anvan w ale, m gen yon kesyon pou ou. Tankou kisa l ye? Fè rapid, fè rapid. Ok. Ou gen mennaj? Kala, m di w sa deja wi menn. Otan yon nèg tankou m ap viv san mennaj, nou p ap ka pale de bagay sa yo kounya paske sa yo bagay ki pran tan epi bagay sa yo pa nan lespri m la kounya. Ou wè sa m di w nan? Yon nèg tankou m èske w te ka wè m pa gen mennaj? Ou wè sa m di w nan menn? Bon kiyès pou m ta ye la menn? Bon m pa yon sen. Kòmsi bon ou kwè w di w wè m trè nice. Sa vle di ou panse yon nèg nice san mennaj la? Pa gentan pale de sa menn. So si gen tan paske kòm ou di w jwenn nimewo a sou broadcast, jan w te jwenn li an ou ka rele m ankò men pou kounya nou p ap ka pale de bagay sa menm. Ciao! Ok. Bòn jounen. Dakò. E misye sanble pa fasil non cheri sa vle di la ou gon bon nèg nan menw. Felisitasyon. Se pa kwè m kwè l a 100% non men m konnen l renmen m. Ah ok enben bon enben kounya nou teste mennaj ou pou wè l fidèl sa vle di fò ta ba nou yon ti kòb wi la. E nou ki ta sipoze banm yon ti kòb paske se mwen ki genyen batay la. Non e pa batay non gen nou vin nou fon gwo travay pou konsa ou ta sipoze ba Kalla yon ti kòb ou banm yon ti kòb. Oubyen si w pa ka ba Kalla yon ti kòb ou fè yon ti renmen avè m epi ou ba Kalla yon ti kòb si w pa gen kòb pou ba nou tou lè de a. Pandan mennaj mwen fidèl ansanm avè m epi mwen m pral renmen ansanm avè w. Non, non renmen nan jwèt wi. E se te yon plezi e mèsi paske n t ap gad show a. A la prochèn.